bon sèvis la. Gade tankou son sèvis ki gen la. Koupe bwa chabon y ap koupe. An bwa chabon. Listen. Bèl ti wout. Paske mouri jenn gason, m pito mouri malere, moun pa konn afè mwen. Di genbo genbo chalera. Pase m mouri jenn gason, m pito mouri malere, moun pa konn afè m genbo chalera. Di genbo genbo chalera. Di genbo genbo chalera. Bon bòs, nèg anfòm? Sa k gen la, frè? Bon. Ooh, ou gen bèl vwa. Pa ti bèl non. Wi, kòman ou ye la? Bon, gras a Dye, nou pa twò pli mal, n ap fè efò. Wi, m kontan. W ap prepare yon jaden la? Bon, m pral plante kèk ti bannann nan zòn sa la. Ah, ou pral plante bannann? Wi. Ok, cheri. Fè mwen, detanzantan mwen wè yon gwoup moun k ap desann avèk bwa sou tèt yo al fè chabon. Wi, wi. M te bezwen konnen, lè nou koupe pye bwa yo konsa, èske nou replante ankò? Non, mwen menm m toujou replante, wi. Men se tout moun ki fè l. Men mwen menm m pa desann al fè chabon avè yo. Si m ap pran ti chabon m fè l nan zòn nan la, fimye a ret nan tè a tou, m ka plante bannann aprè nan anplasman an. Ladann. Wi. Men èske pye bwa koupe yo replante yo ankò? Non, bon, dèfwa se yon kantite ki ka plis. Se yon pye, se yon sèl kalite ki ka plizyè pye. Tankou abriko, sa, se abriko. Sa yo abriko. Nou pa koupe abriko yo, non? Non, nou netwaye yo dèfwa. Ou debreche yo? Wi, netwaye yo, lè n ap toufe chabon an pou n ka pran fèy ladan. Ok. Men nou pa koupe yo rakèt. Ok, mon amour. Ok. Trè byen. E tankou pye bwa sa, se plante m plante l. Sa rele melina. Melina. Wi. Se plante m plante sa yo li menm. Apre sa, zanmann nan ankò, gen plizyè kalite, gen plizyè pye la, yon sèl kalite a zanmann nan, nou ka, dèfwa si gen yon pye ki enpeche yon lòt grandi, nou ka retire l. M konprann. Wi, e konsa nou travay nou menm. Pase sot depi bò isi la, ale lòt bò nan tèt, anba nèf, yon kote ou wè gen yon rak mango, pi wo ti kay sa, e menm tè sa, e menm tè nou, e nou k travay tè sa. Ok, mon amour, ok. Sètadi si n ap travay li, nou pa ka debwaze l nèt. Men ou sou tè, tè prive ou ye la oubyen tè leta? Non, tè leta non, tè pa nou, tè prive. Tè pa w. Ok, mon amour, trè byen. Granparan pa nou te kite pou nou. Ok, zansèt yo kite pou ou. Wi, wi. Ok, m kontan cheri. Ok, mon amour, m kite w wi, m pa entewonp ou nan travay la. Bon, li pa yon pwoblèm non, mwen menm m te ka pral fè yon ti pale avè nou tou pase se wè m wè n ap moute m pa konn ki kote nou prale. N ap fè ti mach, sa w wè k ap fèt la la, n ap transpire, n ap fè kè nou bat, n ap fè ti spò. Enpòtan, enpòtan. E pa anyen serye n ap fè la. Li enpòtan. Ni se pa blan nou ye, se pitit peyi a, n ap flannen. E nòmal, e nòmal. Ok, mon amour. Antoulèka, m kontan, pase yon trè bòn jounen. Ou menm tou cheri. Mèsi bokou. Pote lèy, dakò. Wi, wi. Byen ke m pa mande kòman nou rele, mwen menm non pa m se Yves. Yves, mwen menm. Daniel, Yves Daniel, se non fanmi an se Daniel, non pa m, non an se Daniel. Ah, mwen menm. Prenon an e Daniel. Mwen menm tout moun rele m Makaya. Ah, Makaya. Makaya. Non, men m manke chante sou. Non, ou mèt voye. Oh, te mèt voye yon chante, m ap pran l wi. Manke di Makaya gen bo. Manbe, ban mwen non, w ap ban mwen? Anvan m ale? W ap ban mwen anvan m ale? Ou mèt ale, m a ba ou yon lòt lè. Bon, ok, mon amour, mèsi. Bon lajounen. Ok, wi. Bye bye. Mèsi bokou.